Mezanmi kòman nou ye yon gwo salitasyon pou chak grenn zanmi chak grenn moun kap gade videyo sa donk nou salyew kèlkeswa kote ou ye ebyen jodi a nou vle fè w konnen gen yon gwo dife ki te pran Babalofus Matamokit nan yon gwoup de kay ayisyen donk se te bagay tèt chaje mezanmi moun yo pat konn kote pou yo te kanpe paske dife a te tèlman anvayi kay moun yo. Donk, nou pral fè w viv kòman sa te ye. Men, avan, kite n di w ke abòne ak chanèl la, donk nenpòt videyo nou lage pou w kapab jwenn li, donk se gratis, gratis ou p ap peye yon goud pou sa, donk abòne avèk chanèl la. Donk, e jan nou di w la mezanmi, yon gwo dife te eklate anndan yon gwoup kay nan Fius Babalo Punta Cana Repiblik Dominikèn e nou konnen kòman bagay la frajil, kòman bagay la tèt chaje. Donk lè w rete konsa, tout bagay ou nan kay ou epi dife anvayi w san w pa t prepare, donk nou ka konprann. Donk nou pral fè w viv kòman sa te ye anndan pandan dife sa. An nou swiv. Konba! Konba! Donk mezanmi, jan nou sot gade a se konsa sa te ye. Anpil kay pran dife. Donk, ou ka konprann, donk lè yon bagay konsa pase, donk ou pa t prepare, sitou si w pa t nan travay mezanmi, sa te fè lapèn anpil, anpil avèk Ayisyen sa yo, donk kay yo te pran dife konsa avèk tout sa yo te gen ladan li. Donk ou konnen, e sitou, e lè dife pran nan kay yo konsa, donk se vre isi gen yon rapidite ki genyen nan sistèm sitou ponpye a pou yo vini, men anpil nan kay sa yo se te kay ki te bare avèk bwa, ki fèt an bwa yo ye, donk ou ka konprann. Donk kay sa yo menm, avan ponpye te gentan vini rapid rapid, se te gwo dife, gwo dega, bagay tèt chaje donk ki te pase. Donk e isit Repiblik Dominikèn. Donk nou envite w abòne avèk chanèl la jan n di w, abòne a se gratis li ye. Donk abòne a chanèl la chak fwa ke nou lage yon videyo.